Èske w te konnen gen yon peyi kote ke Ayisyen pa bezwen viza pou li ale ladan l? Pou nou rive rantre Brezil nou bezwen viza. E sesi peyi sa li pi gwo peyi ke le Brezil. Ebyen ou pral wè plis detay. M panse ke aktyèlman la w ap gade jan peyi sa bèl. Jan ke se yon trè gran peyi, jan ke se yon peyi ki bay anpil, anpil opòtinite. Men pandan ke w ap gade l, ou pa menm bezwen al pale avèk raketè. Pou al fè raketè fè kòb sou ou. Paske anvan m ba nou yon enfòmasyon, nou kouri pote l ba raketè. Lè konsa, raketè a li menm li pral fè kòb sou ou. Se jis ale nan yon ajans san di raketè a anyen, achte tikè pou ale nan peyi sa. Men ou menm ki pa gen moun nan peyi sa, ki pè ale pou kò w, ekri nan kòmantè lan. Ekri nan kòmantè lan, di ke w prale. Chèche wè konbyen moun ki deside akonpanye w pou ou menm pou ka ale nan peyi sa, kote ke si w rive nan peyi sa, w ap jwenn plis opòtinite ke w te rete an Ayiti. Gade jan peyi a bèl, gade sa. Èske w wè tout bèl imaj sa yo? Ou wè jan peyi a bèl? Ebyen, ou pral wè ki diferans ki genyen ant peyi sa avèk le Brezil. Se sa ke w pral wè jodi a. Ebyen, an nou rantre nan diferans yo. An nou rantre pou wè ou menm k ap viv Brezil ansanm avèk ou menm k ap viv Ayiti, pou nou wè ki diferans ki genyen ant le Brezil avèk peyi sa. Epi tou nan fen videyo a, m ap ba nou non peyi a, si nou pa gentan dekouvri ki peyi l ye. Ebyen, si pandan ke w ap gade videyo sa ou dekouvri ki peyi l ye, tou di non peyi a. Men, swiv pou wè pou w ka konn plis detay. Bon, diferans ki genyen ant peyi sa avèk Brezil, ou wè, salè minimòm Brezil lan se 204 dola. Bon, m ap pale de dola ameriken. Poutan, salè minimòm peyi sa se 1668 dola. Èske w kòmanse wè diferans? La gentan gen yon trè, trè, trè gran diferans. Ann ale, dezyèm diferans ki genyen ant de peyi sa yo, Brezil avèk peyi sa. Ou wè Brezil, li te an dizyèm pozisyon kòm peyi ki te rich. Ebyen la, aktyèlman la, Brezil tonbe an trèzyèm pozisyon, epi peyi sa vin pran plas Brezil lan an dizyèm pozisyon kòm peyi ki pi rich. Ou gentan wè diferans, ou wè gran diferans. Ann kontinye. Ann kontinye. Twazyèm diferans, se ke pou w ka vin Brezil, ou bezwen viza. Poutan, pou w ale nan peyi sa, ou pa menm bezwen viza antanke Ayisyen. Èske w wè pil avantaj? Ebyen, n ap kontinye toujou pandan ke w ap gade jan peyi sa bèl. Ou wè tout bèl imaj yo? W ap gade jan peyi sa se yon trè bèl peyi. N ap kontinye. Katriyèm diferans, ou wè Brezil, li gen plis ke 200 milyon abitan. Poutan peyi sa gen sèlman 50 milyon abitan. Ou wè gen espas. Sètadi ke gen posibilite pou ou menm pou ka jwenn travay, bon travay se pa pale. Gen anpil, anpil, anpil travay. Si nou enterese plis a plis enfòmasyon, nou mèt poze m kesyon. Paske s'il le faut pou m ale nan peyi sa, pou mwen al moutre nou jan ke gen opòtinite, m ap fè sa. Se poze kesyon, nou pa bezwen pè poze kesyon. Bon, youn nan bagay nou ka remake de peyi sa, ou konn ki lè Brezil te òganize koup di mond? Se te an 2014. Poutan peyi sa, depi an 2002, li te gentan òganize koup di mond. Ou wè moun ki konn foutbòl yo gentan wè de ki peyi m ap pale. Sètadi pou yon peyi òganize koup di mond, li pa ka ti peyi. Ebyen depi an 2002, peyi sa li menm li te gentan prè pou l òganize koup di mond. Se jis pou montre nou jan ke peyi sa trè byen estriktire e sesi li bay Ayisyen posibilite pou ka ale ladan l san viza. Bon, youn nan pi bèl avantaj peyi sa bay, ou wè konbyen kòb salè minimòm li ye? 1668 dola. Poutan avèk sèlman 560 dola ameriken, ou ka rive peye kay, ou ka rive manje nan menm kòb sa ankò. Èske w wè avantaj peyi sa bay? E sesi se bon jan enfòmasyon m ap ba nou wi. Se yon fason pou nou menm pou nou ka analize. Mwen pa voye pèsòn moun fè tèt cho. Mwen pa voye pèsòn moun al pale avèk raketè. Mwen jis bezwen pou konsantre w pou chèche plis enfòmasyon anvan ke w ale nan peyi sa. Epi youn nan detay ki enpòtan pou n konnen de peyi sa, bon, tikè pou al nan peyi sa, li ant 1000 dola jiska 1200, 1300. Sètadi ke pa al jwenn raketè ki pral pran yon pakèt kòb nan men w. Bon, la nou wè tout posiblite peyi sa bay, kote ke nou ka rive al ladan l pou nou ka rive viv. Men gen yon ti pwoblèm, gen yon ti pwoblèm paske pou rive rantre nan peyi sa, ou sipoze pase pa Lèzetazini. Se la avyon ap fè skal. Ebyen, puiske se la avyon ap fè skal, anpil fwa yo mande pou gen viza ameriken sou paspò w. Li vrèman difisil pou jwenn yon avyon ki prale nan peyi sa pou ke se pa pa Etazini yo pase fè eskal. Li vrèman difisil. Petèt yo ka rive, petèt ou ka rive jwenn yon tikè ki pa pase pa Lèzetazini. Men si e pa Lèzetazini l ap pase, yo mande w viza ameriken, ebyen kisa w pral fè? Ou prale anbasad, w ap mande yon viza tranzit. Se sa ke w pral mande. Paske nou konnen byen, viza ameriken pa fasil. Men la, ou ka mande viza tranzit lan, ebyen nan randevou, nan entèvyou, se pou montre ke se jis ou bezwen viza pou ka rantre Kore di Sid. Paske yo gen dwa montre w, ou ka sove si w rive Etazini. Ou ka rive sove, etc. Lè w rive nan èpòt lan, pa okipe moun k ap ba w manti sa, manti. Ou wè nan èpòt yo, si ke w nan entèvyou avèk konsil lan pou mande viza tranzit, ou wè ou gen dwa sa, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè pou di konsa, a, m pa gen viza ameriken. Non, se yon dwa ke w genyen. Se vwayaje w pral vwayaje nan yon peyi ki pa mande w viza. Ebyen kisa w ap fè? Ou bezwen viza tranzit, ou prale anbasad amerikèn, ou pa bezwen pè nan sans sa, pou mande yo viza tranzit, ou pa bezwen viza touris anyen, ou bezwen viza tranzit. Ebyen kisa k vin pase? W ap montre yo ke se jis pou ka rantre Kore di Sid. Wè, mwen tou bay peyi a, mwen tou bay non peyi a ki se Kore di Sid. Ebyen kisa k pase? Yo pral di w non, ou ka sove manti. Ou wè Etazini? Ou wè imigrasyon lan fò anpil. Depi ke w annik desann avyon an, ou ale pou rantre Etazini, yo tou bloke w. Wè yo bloke w, yo met tout, yo poze w pakèt bann kesyon etc. Pa okipe, pa okipe moun ki ka di w ap sove rantre nan peyi a manti. Ou wè lè yon moun sòti nan avyon pou rantre Etazini, yo bloke w tout kote. Si ke w pa gen viza reyèlman pou rantre nan peyi a, ou p ap janm ka rantre. Se jis pou montre yo non, mwen jis bezwen pase. Konsil pa fè sa, pa fè sa. Ou konnen ke li enposib si yon moun pa gen viza Etazini pou l pase paske imigrasyon an solid. Menm si m t ap eseye rantre Etazini, yo p ap kite m. Ou konn sa konsil. Ban m viza a jis pou m ka pase pa Lèzetazini pou m ka rantre Kore di Sid. Ou wè sa, se plis pou Ayisyen ki an Ayiti yo avèk ki Sendomeng. Men si ou menm ou Brezil ou bezwen ale Kore di Sid, li pa pral tounen al fè skal avè w Etazini. L ap tou al fè skal pi devan paske se an Azi ke l ye. Ou wè bagay la. Sa vle di ke si ke ou menm ou Brezil, ou bezwen al Kore di Sid, ou ka ale. Bon, anpil fwa pandan w Brezil nan, al fè ti vakans. Al fè ti vakans paske petèt ou ka bezwen viza ameriken, ebyen kisa w fè? Ou kouri al vizite Kore di Sid pandan ke w gen yon ti posiblite, apre sa, w al mande viza Etazini, konsa y ap wè w se yon moun ki renmen vwayaje, ou vizite plizyè lòt peyi pandan ke ou Brezil la. Bon, videyo sa, si l te itil ou, jis pataje l. Pataje l a tout moun ki pa t janm konnen ke yo ka ale Kore di Sid san viza, konsa nou tout ap panse, pa al fè tèt cho. Byen planifye l pou nou ka rantre nan peyi sa. A la pwochèn!